Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonnè kraze m gen anpil limena Sendomeng. Ah, n ap tann pou m pale de limena Sendomeng. Ebyen tonnè kraze m jodi a m p ap pale de limena Sendomeng ni mawozo Sendomeng ankò non. Ayisyen rasis twòp. 48 mil moun sa ki abòne avè m sou TikTok la la a. 48 afriken, 46 dominiken, 46 ameriken, 46 ayisyen ye. TikTok pa peye m kòb mesye. Men YouTube la tou sak fè nou pa ka pase nou banm yon grenn abòne. Nou pap fèl. Ayisyen m ye m nwa. Si m te wouj la, m te yon milat la. M tap chaje abòne la wi mwen menm. Nou ta banm valè a wi. Men map priye Bondye se lèm mouri la pou yon fanatik a pral pran foto m la pral poste aprè l make rip anba l. Map tann lèm mouri la pou yon fanatik pran foto m la pou ap poste sou entènèt la. Nou rasis twòp. Nou pa bay ayisyen parèy nou valè. Tonnè kraze m mesye ayisyen pa bay ayisyen parèy yo valè mesye. M pa pale de limena Sendomeng ankò non mwen menm. M ba limena Sendomeng vag nan moman la. Paske gen anpil fanatik ki panse mwen menm m fè kòb sou tiktok la map manje kòb tiktok. Pandan mwen menm fanatik la pa konn ki mizè mwen menm map pase. Gen pafwa m konn bezwen kòb pou m met yon ti minit pou m lage yon video sou tiktok m pa kapab. Pri entènèt m konn al mande wi. Sèl fason w ka banm love la la pase sou youtube banm grenn abòne a. Paske tiktok pa peye m kòb mwen menm. Lè m live m pa wè fanatik ki voye kado pou mwen. Epi m apral kite moun rayi m pou tiktok. Pandan moun nan panse m ap mennen epi mwen menm trennen m ap trennen. Pwoblèm ayisyen nan sendomeng anpil. Paske gen paran an Ayiti la ki gen moun sendomeng, yo panse timoun yo ap viv epoutan timoun yo gitan mouri lontan deja. Sa imigrasyon gitan tiye lage nan raje. Sa panyòl tire voye sa yo jete. Sa yo mouri deja. Epi ou menm ou Ayiti, ou panse fanmi ou ap viv Sendomeng, epoutan l gitan mouri deja. Epi fò m pale avèk fanm Sendomeng yo tou, gade, nou gon jan n ap viv nan peyi moun yo, n ap fè 3, 4, 5 pitit nan yon sèl lopital, li pa bon. Gen pafwa panyòl, fanm, gen pafwa fanm panyòl la rive nan lopital la, li pa jwenn espas non, pou l chita. Tèlman gen fanm ayisyèn nan lopital la, sa k gwo vant, sa k nouris nan lopital la. Fò nou ka wont tou. Lè nou fè 2 pitit nan peyi moun yo, eseye fè planin pou n pa kontinye fè rès. Men peyi a pa bon vre y ap maltrete nou. Peyi a pa bon vre y ap maltrete nou. Men, panse avè sa tou, afè grennen pitit la. Avan yè m rive nan lopital la, m sezi m panse se Ayiti m ye. M sezi m panse se Ayiti m ye. Si w jwenn yon fanm ki pa gen pitit nan lopital la la, li gwo vant wi. Peyi a pa peyi nou, n ap di peyi pa bon epi n ap grennen pitit nan peyi moun yo konsa. N ap di peyi pa bon epi n ap grennen pitit nan peyi moun yo konsa. Fò nou chanje sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mesye fon poze. Paske gen fanm sendomeng la ki nan sendomeng la, se kòb yap gaspiye men se pa yap fè ak kòb sa yo vre. Yo jwenn mawozo kap ba yo kòb, gaspiye kòb nan peyi yo. E mesye m pap ban nou manti tonnè kraze m. Menm si w te gen pil rad nan sendomeng, pil tenis nan sendomeng, depi se ayisyen yo pa fre. Menm si w ta abiye pou 2000 dola ameriken nan sendomeng, depi se ayisyen yo pa fre. Dominiken pa retire w pou yon vye kochon k sot benyen nan labou. Map di ala bay serye mesye. Gen anpil nèg Sendomeng la ki vin la, kap travay 3, 4, 5 mil goud chak samdi la, gaspiye kòb sa yo nan bwè sèlvès, gaspiye ansanm avè fanm. Epi gen timoun kap soufri Ayiti, gen ti frè, ti kouzen an Ayiti kap mouri ak grangou. M pap ban nou manti mesye, an Ayiti la se gen nan men reziye kap viv. Gen kote an Ayiti la si w fè manje la w pa ka fè bri non. Se lannwit a inè diswa pou leve fè manje. Pou vwazinay pa tande. Ayiti la, si w tande yon vwazinaj touye yon lòt la pou manje la, ou pa bezwen bay tò non. Paske bagay yo pa bon non.